Hi guys, I am back. Jodi a la nou pral pale de yon tèm ki vrèman enpòtan, ki se stereyotip. Please, ban m 2, 3 minit nan tan w. Finalman, kisa ki stereyotip la? Stereyotip la se yon ide pozitif ou negatif, m kapab di w yon imaj pozitif ou negatif, ke w genyen de yon bagay ou yon gwoup moun. Ou itilize l chak lè ke w ap refere w a gwoup moun sa a oubyen ak bagay ke ou vle pale a. Then, nou pral pran de egzanp ke ou konnen. Egzanp ki trè fasil. Pa egzanp, le pli souvan nou di moun rich yo pretansye. N'est-ce pas vrai? E nou konn di sa. Dèfwa tou, nou tout konn egzanp sa ke de fi, nou konnen fi yo kondwi mal. Ah, fanm, fanm pa konn kondwi byen. Ah, bon, si n ap pran yon egzanp sou mesye yo, kisa n kapab di de mesye yo? Lè n ap refere nou de gason, kisa ki vin nan tèt nou? Ils ne sont pas capables de faire plusieurs choses en même temps, n'est-ce pas vrai? Azyatik yo, kisa ki vin nan tèt nou? Ils sont polis, calmes et silencieux, n'est-ce pas vrai? Ti rale mennen vini sa a m t ap fè, m ap pran de egzanp la, se jous pou nou ka konprann de sa ke m vle pale. Ok, nou menm Ayisyen, nou vwayaje anpil. You know, mwen, tout peyi ke m pase, full Haitian, Haitian tout kote. Nou vwayaje anpil. E konsa tou, blan li menm, li gen ide pozitif ou negatif de nou menm. Defwa yon sèl Ayisyen fè yon bagay, yo jije nou tout se konsa ke nou ye. Ah, Ayisyen, Ayisyen pa respekte lè, yo pa ponktyèl ditou. N'est-ce pas vrai? Bon, menm si ke mwen konnen 100% Ayisyen pa konsa, men ti gwoup ki ponktyèl la piti anpil. Sa a se vre, se pa yon bagay yo envante. Dezyèm bagay, lè blan panse de Ayisyen, oh, Ayisyen pale twò fò. Dèfwa lè y ap pale, ou konn se goumen y ap, lè y ap diskite, ou konn se goumen y ap goumen, bagay sa yo. Wi, yo panse sa de nou. Epi gen anpil bagay negatif tou, yo panse de nou menm. Pa egzanp, Dominiken an li menm, depi l ap pale, avan anyen se maldito haitiano, e nou santi fò. Se sa. Gen anpil blan, yo panse tout Ayisyen se nwa. Pa gen Ayisyen ki klè. Se kounye a la, you know, yo, y ap dekouvri ke gen tout, gen Ayisyen plizyè koulè. Jòn, blan, whatever. De, menm nou menm dèfwa tou, nou konn tonbe sou Ayisyen, nou pa kwè se Ayisyen li ye. Nou di non, pale kreyòl, m pa kwè sa. De menm blan li menm, li panse sa tou de nou menm. Yeah, m fè ti videyo sa just pou m di w whatever kote ke w ta ye, ou wè blan li menm li panse mal de Ayisyen, mit ke l gen nan tèt li a, ou pa bezwen pale pou sa, ou pa bezwen nan goumen a moun nan pou sa, men ou menm fè la diferans. Pou moutre imaj ke yo genyen de nou ki negatif la, se pa sa ke li ye. Se sa m vin di yo. Paske yon sèl grenn Ayisyen ka pase yon kote li fè yon bagay epi yo jeneralize ka, yo mete nou tout nan sèl panye a. Then, m fè videyo sa pou m di w menm k ap gade m la fè la diferans. Ok? Se atravè de diferans sa yo ke w pral fè ke yo menm yo pral di non. Sa ke nou te panse de Ayisyen an se pa sa. Yo di Ayisyen santi fò. Waw, non! Ayisyen sa waw chèlòso kou di blan yo chèlòso Ayisyen sa toujou santi bon Ayisyen e pa vre sa yo di a mwen menm mwen rankontre des Ayisyen konsa se sa m di nou fè la diferans whatever kote ke ou pase ou pa ka anpeche moun nan panse byen panse mal de ou ok tout moun gen gen opinyon pa yo tout moun wè lavi nan yon fason diferan men m vin di w fè la diferans. Si w renmen videyo a map di w pataje l pou lòt moun ka wè l epi like epi kite yon ti kòmantè sa ap vrèman ede m grandi ok. Se te Marabou Maylie map vin ak plis videyo toujou bizou a la pwochèn.